pito epòk sa se lè kòmsi ke lòks ap moute, se lòks, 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 lòks sou kote, kanaval Rockfam, kanaval sesi. Yo, kòmsi ou vin gon foli, ou vin anvi, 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 anvi kòmsi ke pou fè l, ou vin anvi fè yo wè w. Paske pa t gen anpil moun vrèman vre ki te konn gen bagay sa yo. But, menm jan avè w, mwen te renmen l, men mwen menm, sèl sa ki te gen ki pa menm jan avè w, se ke m pa t jwenn sipò, kòmsi paran, vrèman vre, paske paran m pa t okouran. Si yo te okouran, m t ap pran anpil baton, m pa t ap bagay, paske m kite school mwen, m pa ale ankò. M gen inifòm mwen ki sou mwen, m gen rad travay mwen anndan valiz mwen, pou m al travay nan Telemax. But, sèl sa ki fè m fyè, se ke gen anpil ti jèn k ap travay nan televizyon jodi a, se mwen menm ki te ouvè pòt pou yo. Paske m se premye ti jèn nan laj mwen ki premye jwenn travay nan televizyon, men m pa t egoyis, kòmsi tout lòt moun kòmsi ke m wè ki kòmanse, ki pa gen talan. Bon, youn nan bagay kòmsi ke m konn fè ankò, m konn kòmsi ke lè yo anndan, mwen konn kòmsi travay pou yo, pou montre direktè a, se yo menm ki fè l. Just yo ka anndan. Yeah, but, m ta renmen pou m mande w, ki pi gwo difikilte ou jwenn as yon video editor nan tout karyè w? Ki pi gwo imilyasyon ou tou pran? Yo anpil oubyen? Wo, non, yo anpil, yo anpil, e difikilte yo anpil tou. E m p ap ba w manti, mwen te travèse isit bonè, jan m di w la, nan high school, tout sa. Men pa kont, anpil moun pa konn sa tou, se gras a high school ki fè ke mwen moun ke m ye jodi a. Jan m di w high school, m pa menm pale de kolèj, anyen, paske manman m te ka sipòte m nan yon nivo, e sipò a te jis fè m rive isit. Ou konprann? So aprè sa, m vin tonbe nan high school la, e ekipman yo te chè, ekipman an pwodiksyon toujou chè. Yo toujou chè. So m pa t janm vrèman gen anyen ki apatyen avè m. But nan high school la, lè w vin isit, e si w se yon bon elèv, y ap prete w ekipman. Y ap prete w ekipman, ou ka travay yo, ou ka lakay ou avèk yo, media center a ka petèt prete w yon ti konpitè. Se sa k fè ke mwen menm m te gen yon chans pou m evolye, paske m konnen ke se sa m te vle fè. M p ap janm bliye lè mwen fèk antre nan high school, nan Coral Spring High School, epi pwofesè a t ap fè gwoup, kiyès ki pral cameraman, kiyès ki pral fè sa, fè sa. Se nou de ki te rete kòm editor. Tout moun te vle. Yeah, se nou de. So m te chwazi editor a paske m wè ke petèt m ka gen plis valè. Si tout moun sa yo pral deyò, pral fè tout lòt bagay sa, y ap vin jwenn mwen. Ou konprann? E pou rezon sa nan high school, m raple m, pou m reponn kesyon w lan, m t ap travay avèk yon coach football pou m te fè yon highlight tape pou misye, man. Misye se yon nèg ki tchou tabako. Misye mete tabak la nan dan l. Epi, some people do that, epi se konsa ke l fè l. Mwen m pa janm abitye a bagay sa, m pa janm pran sant li. Epi m nan yon ti chanm tou piti, m ap edite avèk misye. Yon bagay k ap fè 3 semèn brother, epi misye ap fè l, epi misye fòk li pran yon ti bagay konsa pou l ap spit tanzantan. M chita la kòm yon editor, men m renmen nèg la epi, ou konprann? M pa gen pwoblèm avèk sa moun nan fè a, but se jis mwen menm pwoksimite m avè l ki pa fè l. E sa montre m pasyans, pwojè sa montre m, m pa janm bliye eksperyans sa, paske kòm yon editor fò gen pasyans avèk moun, paske ou jwenn yon pakèt pwojè ki diferan, diferan editors, I mean, directors, e kliyan ke w ap travay avèk yo, so fòk ou gen pasyans. M panse se yonn nan pwojè ki te difisil pou mwen, believe it or not, se pa travay la. Se sa k t ap fèt la. Se moun nan, pwoksimite l avè w, epi tan ke w fè avèk moun nan, epi pou fè travay la. E, m pral di w yon bagay. E sa te montre m pasyans nan editing anpil, ou konprann? Pandan w pale de pasyans lan, ou poko wè kòmsi lè w fin edite yon bagay, ou santi w kill li. Wi, wi. Kliyan di w, ou byen frape. Wi. Epi tou, kliyan l voye l ba yon zanmi l. Epi l pa. Zanmi an pa konn anyen non, but paske zanmi an bezwen montre kliyan kòmsi ke li konn yon bagay, e sa k ap fèt lan ka, li ka bagay tou. Y ap voye yon seri de vye koreksyon ba ou, k ap gate sa w fè a, k ap gate son. But ou menm, ou oblije rete kalme w poutèt kòmsi ke fò w kenbe yon estanda. Wè, monchè, m pa rete kwè ke gen moun, se yonn nan bagay ke I wish m te kapab fè pou kliyan oubyen kenenpòt moun k ap travay avèk yon editors. Understanding the process, konn egzakteman kisa l pran, konbyen tan l pran, enèji l pran pou kreye yon bagay pou ou. E si ke yo te konnen l, petèt yo te ka apresye l. E konsa tou, kèk ti bagay ke yo panse, fè sa, fè sa, fè sa, yo pa t ap mande w li, yo pa t ap mande w li ditou. Non, nan tèt kliyan, se pran bagay yo, imaj yo, ou klèp, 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 enter, bo, pandan fini. But moun yo pa konnen, moun yo pa konnen strès ki dèyè bagay sa, moun yo pa konnen kòmsi ke li difisil pou yon video editor pa fè anxiety. That is true. Difisil. Difisil. Bon, pou m pa di difisil, li impossible. Menm one time nan vi w as a video editor, w ap fè anxiety kanmenm, w ap gen depresyon. Paske ou tèlman konn gen pwojè ki nan men w, pafwa se yon bagay ou te ka fè tap tap de, moun yo tèlman strese w, ou vin gen kòmsi yon anxiety. Pafwa tou ou vin blofè san w pa rann kont. Now, how do you do that? That's a good question. I think that's a good topic. Paske mwen menm m panse ke se youn nan bagay ke m ap eseye finesse jiskaprezan. How do you balance that? Get zoned in to be creative. Pou w ka vin antre nan zòn nan kote ke w ka di, ok, m pral kreye. E pou balanse presyon kliyan, presyon lavi pèsonèl pa w, tout sa. Kijan w balanse sa nan vi w? Monchè, sa te pran m anpil tan pou m vin konprann kòmsi kijan pou m balanse sa. But fò m di w tou m se yon ti oryòl. Konn nan ki sans m di w se yon ti oryòl la? Paske ou konnen Dalex jwe yon gwo pa tou nan editing, nan pati sa, paske m te vin rive yon lè, m te vle direktè tou. Dalex di, gen direktè, pa gen editè. That is true. Sèl oryòl ki gen, chwazi yon bagay k ap fè pou ou. Gad tande Dalex k ap di sa. Gad tande misye k ap di sa. So, e tou Dalex fè m ap gade videyo oryòl maten, midi e swa pou m chita. Dalex di, wè sa? Sa ale konsa. Wè sa? Kwè sa? Damn, sa fre konsa pou fè l. So, but Dalex te konn renmen ban mwen story tou. Dalex di, depi w bay oryòl fè yon bagay, oryòl strese, oryòl lakay li, oryòl di w li pa lakay li. Lè w al lakay li, ou wè machin nan pake deyò, frape l pa reponn. M panse kòmsi ke, m panse kòmsi ke bagay sa yo vin jwe sou mwen tou, kòmsi m pa konn si e te verite, se pa verite. Men m vin imite tout bagay sa yo, m p ap ba w manti. Men, pa kont, lè m vin kòmsi wè avwa a de, nan travay a de, mwen se youn nan nèg ki toujou pi on time. Ki toujou, se, fap, fap de, sa k ap fèt lan, m toujou fè l. Pou m reponn a kesyon pa w lan, mwen menm m panse kòmsi ke sa ki vin ede m, lè kòmsi ke m gon travay pou m fè, m santi ke tèt mwen pa oke, swa m lwe yon otèl pou kò m, m al nan yon otèl, yon otèl liks, m pa ba w manti, li konn, bagay la mèt te chè, m ap peye l. Depi mwen m ka peye l. M chita nan otèl la, m byen manje, m byen bwè, m kouche, m bay, m dòmi etou. Lè m kòmsi ke m santi kòmsi ke vibe lan pran m nan, m tou moute. E m kwè w konn sa byen tou, lè w se yon, lè se travay sa w fè tou, pa gen lè. That is true. M konn ap dòmi, bon, youn nan bagay ki konn rive m tou, sa konn rive m kòmsi m konn reve kijan m ap fè edit la. That is true. Epi tou, m tou leve nan mitan nwit lan, 2, 3 zè di maten, 4 è di maten, m tou lage. E sa w tande an, sa vle di ke 2 zèdtan, 3 zèdtan, menm 4 èdtan, m gentan fini. Paske m gentan wè m ap edite l pandan m ap sleep. M panse tou, m panse bagay sa yo tou, yo gon pati de espirityalite ladan yo tou. Paske sa rive m souvan, m gen yon travay pou m fè, mwen reve m ap fè l. Yeah, an gwo, se sa. Depi m bezwen edite, m chache yon otèl ki fre oubyen pafwa tou m al Hollywood Beach. Kòmsi nan aswè, kòmsi lè l sonb, e bagay mwen avè m, laptop mwen avè m etou m kòmanse fè premye bagay yo. But lè m pa jwenn vibe lan menm, si se yon videyo m gen pou m travay, mwen travay pèfòmans lan anvan. M koupe yo anvan, depi m fin koupe pèfòmans lan, epi tou m chache kòmsi story nan pati story ki pi difisil, pa pran m plis tan, mwen depoze l bon. M fini. Monchè, pou m ka retwouve w nan sa w ap di a, mwen panse directors yo gen anpil wòl pou yo jwe avèk yon bon editors. Lè m di direktè yo, mwen menm pa kont, m panse se youn nan bagay ki te ede m tou paske m pa t tèlman gen twòp. Ou wè m te gen Abdias la alepòk, m te gen Arturo ke m te, m pa konnen si w sonje Arturo. M te travay avèk Arturo anpil. M t ap fè maryaj, m t ap fè corporate events avèk Arturo, Abdias t ap lage mizik videyo ban mwen. But de nèg sa yo te vin konn stil mwen, yo te konn kiyès mwen, yo te pwoteje m anpil tou, m p ap ba w manti. Paske m pa t janm the front man, m pa t janm vrèman the director oubyen moun k ap pale avèk kliyan dirèkteman. M te toujou nan background nan.